sòlda ki ateri konsa, kòmsi ki pa t janm konn manyen zam, ou dimwens ki pa t konn tire deja, pou moun ap di fòk yo pran di tan, fòk yo pran yon ti tan pou yo konn tèren an. Avan nèg sa yo rive nan peyi a, te gen yon premye gwoup ki te gentan vin fè yon analiz sou tèren an. Te gen yon premye gwoup ki te gentan vin konn tèren an. Donk, gwoup sa yo ki te vini deja, ki gentan konn tèren an, ki gentan fè analiz de tèren an. Èske nou konprann? Gwoup sa a sipoze pale avèk nèg sa yo pou l di nèg sa yo men ki kote l prale, men ki kote yo pral antre. Donk se pa nan yon jwèt yo prale, se pa nan yon peyi ki estab yo prale, se pa nan yon peyi k ap byen fonksyone yo prale. Se nan yon peyi kote tout ti kwen gen zam ladan l. Se la yo prale. M panse nèg sa yo konnen l. Donk si nèg sa yo konnen l, pa ka gen jwèt ankò, pa ka gen pèdi tan. Nèg yo vini jodi, demen si Dye ve, se fè demonstrasyon. Se pa kòmsi al nan lari a, e sikile, moute desann oubyen sere dèyè poto, e m wè gen moun k ap di sa. E pa sa nou bezwen. Donk mwen menm m ale un petit peu fort, donk se pa fòt mwen, se paske peyi a, moun yo, Ayisyen pa ka tann ankò. Donk se degaje nou, dayè se pa pou kò yo ye, ann di UTAG konn tèren an, nèg SWAT yo konn tèren an, donk nèg sa yo se y ap akonpanye de polisye kenyen yo, donk pou yo al mennen yon batay. Donk se pa kenyen yo pou kò yo non ki pral nan batay la. Donk si UTAG konn tèren an, gade nou sot pèdi 3 ajan UTAG. Hein? Ba Dèlma a la. Enben, ann di kounye a la, si nou fèk sot pèdi 3 ajan UTAG, donk se ann on pran kèk polisye, jan m te di l la, n ap pran on 10 grenn polisye, donk, men pi gwo pwoblèm nou genyen nan operasyon, nou gen pwoblèm, pwoblèm nou se pwoblèm ranfò. Si nou gen pwoblèm ranfò, an nou mete sòlda kenyen yo kòm ranfò. Polisye UTAG yo, polisye SWAT yo ap mennen operasyon an, epi nan do nèg sa yo nou gen kenyen yo kòm ranfò pou nou pa pèdi sòlda, pou nou pa pèdi polisye. Se pli jamè wi pou nou pa pèdi polisye ankò pandan sòlda kenyen yo la. Se tou pwofite yo pou nou mennen tout batay nou gen pou nou mennen. Pou le moman kounye a la, se pa demonstrasyon kòmsi nou soti, nou antre san anyen. Pa gen soti antre san anyen, se soti al vide gason atè. Paske nou pa kapab ankò. Soti, met do gason atè. Paske twòp pale anpil fèt. Pa gen ti gwoup ap pale anpil, lòt ti gwoup ap pale anpil, nan jou k ap vini, pa gen jou k ap vini. Se mete gason atè, se fè sa nou gen pou nou fè a epi nou fini. Se sa l ye. Paske nou gen polisye, nou gen konbyen la ki sot pran fòmasyon la, donk nèg sa yo mete yo deyò, donk se pa kòmsi pran yo voye yo ale konsa non, se ba yo mwayen, donk mete ranfò disponib pou yo pou lè yo bezwen, paske se pwoblèm sa nou gen, kou nèg la ap mennen operasyon an, lè bal li fini ou di mwens lè li gen yon pwoblèm, lè cha a tonbe nan yon twou, lè l tonbe nan yon pyèj, li pa jwenn ranfò. Sòlda kenyen sa yo sipoze pote nou ranfò. Yo pa ka pèdi tan, e pa chèlbè yo vin fè. Ban m tou di medam yo sa. Medam, pran ti pasyans. Kite sòlda kenyen yo, donk, regle oubyen atenn objektif yo. Yo vin, e nan misyon yo vini. Yo vin ranpli yon misyon. Donk kite yo paske nou apre pou pa gen plenyen. Nou sonje lè minustah fin ale valè plenyen k genyen. Yo vyole nou. Yo kite plizyè pitit nan bwa nou. Donk n ap plenyen agoch adwat. Fè respè nou. M pa di nou pa ka gen yon relasyon avèk yon sòlda kenyen oubyen yon polisye kenyen. Donk pran ti pasyans. Swiv li paske li pa vin fè tout tan l an Ayiti. Se nan misyon l vini, se pou yon ti bout tan. Se nèg yo yo vin mete, se lapè yo vin mete nan peyi a. Se nèg yo yo vin trake. Se nèg yo yo vin retire zam nan men yo. Se nèg yo yo vin met do yo atè paske pa gen moun ki kapab. Polisye pa nou yo manke, polisye pa nou an yo pa sifizan pou nou met do nèg sa yo atè. Enben yo vin ban nou yon bourad, yo vin ban nou yon kout men. Ebyen medam sa pou nou fè, pran ti pasyans. Donk nèg sa yo, se batay yo vin batay. Pa kite kòmsi al deranje nan sa y ap fè a, nan batay y ap mennen an, pa al deranje yo. Di mwens, se vre, se yo menm k ap vini wi, m pa ale kòmsi se nou menm ki pral sou yo, non. Paske m konnen nou gen pwoblèm. Gen anpil nan nou ki gen pwoblèm. Gen anpil nan nou ki bezwen kite peyi a. Gen anpil nan nou ki gen pwoblèm kòb, paske pa gen lajan nan peyi a. Gen anpil nan nou ki pa ka sikile. Nou pral wè e chèf, n ap anvi kole sou yo pou nou kapab sikile. Pran ti pasyans, kite sòlda kenyen yo regle sa yo vin regle a. Se met do gang atè, met do nèg ak zam atè. Se sa nou bezwen. Paske peyi a poko gen sekirite, lè peyi a gen sekirite, n a sikile. Lè sa a, l ap pi bon pou nou. Mwen menm se sa m vini pou m di nou. M di nou, pran ti pasyans, rete trankil. On sòlda kenyen vin pale avè nou, di nou fenk parèt. Di pran on ti tan toujou. Paske al, ban m sekirite, oubyen mande yo sekirite. Di ede polis pa nou yo a bay, a konbat gang. Paske se sa yo vin fè nan peyi a. Se pa dèyè fanm, se pa dèyè manje, e gang yo vin konbat. Yo gen zam nan men yo pou sa, yo peye yo pou sa, donk fè respè nou. Paske n ap gade akò ki siyen antre Ayiti pou Kenyen yo antre a. Donk nenpòt sa yo ta fè sou nou medam, ou dimwens nan peyi a, donk yo pa gen okenn prizon, yo pa gen kote nou pral pot plent pou yo. Nou pa gen plenyen nou pral plenyen nan radyo maten, midi, swa. Donk se sa y ap fè a, yo fin fè l, yo fini. Tan sa a, fè respè nou. Kite sòlda yo fè travay yo. Jounalis parèj mwen yo tou, e pran ti pasyans tou. Ban m, m pa kont sa n ap fè a, men ban m yon ti tan. Kite nèg yo mennen operasyon yo. Paske lè nèg yo nan operasyon yo, pandan yo nan operasyon yo, se lè sa a nou an dirèk. Donk sa yon ti jan bay, m twouve l yon ti jan bay pwoblèm. Èske w konprann? Paske nèg la, nèg yo yo menm y ap swiv an dirèk yo. Donk sa vle di ke imedyatman yo konnen nèg yo pral met pye yo atè a, y ap aranje yo, dimwens si yo monte yon kote, ou wè, yo pral mete yo yon lòt kote. Donk sa kapab konplike travay polisye yo. Donk se sa m ta kapab di nou mesye. Donk aranje sa pou mwen. Donk aprè n ap toujou gen enfòmasyon yo. Donk nou gen dwa pa genyen l a tan reyèl, men n ap toujou gen enfòmasyon yo paske enfòmasyon pèp la bezwen. Mwen menm, enfòmasyon, si m pral kouvri evènman an, dimwens m pral kouvri yon operasyon, donk m ap tann lè youn nan nèg yo tonbe, ou dimwens lè youn nan nèg yo nan men lapolis, pou mwen menm pou m antre e pou m bay enfòmasyon an. Paske enfòmasyon ke nèg yo ap tire pou m gentan an dirèk, bon, m twouve li en pti peu deranjan pou travay polisye yo. Bay polisye yo yon ti chans pou yo mennen operasyon an, pou yo ka atenn a objektif yo, ki se mete tout do gang atè. Tout nèt! Pou pli jamè pa gen bagay gang nan peyi a, lè w pral yon kote pou w pa ka mache, pou w pa ka prale, w ap mande kòman sa ye, èske tèl kote bon, èske w ka pase, pou n pa nan bagay sa ankò. Antouka mesye, e Normil Rameau, pran desizyon nesesè yo pou mwen silvouplè. E Garry Conille, fè sa k nesesè pou peyi a rale yon souf, paske nou pa kapab ankò. Ayisyen k ap viv andeyò peyi yo bezwen antre al bay fanmi yo sipò, al manyen tèt fanmi yo, al manyen tèt papa yo, al manyen tèt manman yo, al manje a zanmi yo, al benyen nan lanmè yo genyen nan peyi yo. Donk, se sa a yo bezwen. Pou yo fè sa, fòk gen sekirite nan peyi a. Pou gen sekirite nan peyi a, fòk Normil Rameau dakò peyi a p ap fonksyone, fòk Garry Conille dakò peyi a p ap fonksyone, fòk Edgar Leblanc Fils dakò ke peyi a p ap fonksyone, se gang k ap fonksyone anndan peyi a. Donk mesye, mete tèt nou ansanm, bay peyi a yon chans.